Miami. Ça n'a jamais été le cas. Si m te fè fwod, m ta pral nan prizon federal. M pa t janm nan prizon, m te nan detansyon. Donk, pa gon nèg ki di yo jounalis ki ka menm pran tèks la pou demonte l, pou di ki, kan, ou, kòman. Donk, nou konprann ke rezo sosyo a fè nou wè yon pakèt nèg ki di yo se dis, yo se dat, e manti. Une semaine plus tard, 27, une semaine plus tard, mwen resevwa yon lèt. Men lèt la. Du gouvernement canadien. Ann ale, men lèt la. Ann ale. Monte lèt la, monte lèt la pou mwen. Men lèt la ke gouvènman kanadyen an voye pou mwen. Moun yo di konsa ke Kanada anile, gade lèt la. Mete sou gran ekran pou mwen, pou moun yo wè lèt la ke le gouvernement canadien voye pou mwen. An nou gade l, an nou li l ansanm. Èske nou wè dat la? 4 jen 2025, ke gouvèneman kanadyen an, li ekri m pou l di m ke li aprann ke mwen an detansyon. Si m bezwen, mwen mete sou gran ekran, mete sou gran ekran pou yo wè l. Gouvènman kanadyen ekri m, gade lèt la, gade dat la, 4 jen 2025. Yo voye l ban mwen dirèkteman nan centre de détention ki nan Baker County. Ok, nan Macclenny, Florida. Yo di m ke yo aprann ke mwen an detansyon, yo rete kwè ke m se yon sitwayen kanadyen. Lèt sa a, se pou yo ofri m asistans konsilè. Epi m souri. M di, m di, èske nou wè, mesye, yon peyi ke m pa fèt ladan l, yon peyi m viv ladan l, m travay, m peye taks, m vin gen paspò peyi a, gade peyi an aprann ke mwen an detansyon, men peyi an ofri m asistans. Kounye a, Kanada fin ekri m kounye a, kounye a m ap tann pou gouvènman kanadyen an, via konsila l Miami, voye yon lèt ban mwen tou. M pa janm resevwa okenn asistans, aucune offre d'assistance de la part de gouvènman ayisyen an via konsila Miami an. Donk nou wè se yon bann ransè ki Miami, yon bann ki nan konsila k ap ranse nan figi moun. Pa bliye m fèt an Ayiti. Mwen grandi an Ayiti. Mwen se yon Ayisyen otantik. Jan m di nou an, paspò sa pa fè de mwen yon etranje lakay mwen. M se yon Ayisyen otantik. Mwen vin nan peyi an, m fè, m ranpli kondisyon, m gen yon paspò ki ban m privilèj. Men èske paspò kanadyen fè m pa ayisyen? M pa kwè nou ka panse sa de mwen. Brèf. Epi, lè tout nèg ap pale, moun ap pale, epi m ap ri, epi tout zanmi yo, m di yo, zanmi yo gen enkyetid, yo di, a, apa m tande yon pakèt bann enfliyansè, yon bann ti radotèz, ti ransè sou rezo k ap di ke, o, Kanada anile sitwayènte w. Ban m aprann nou sa jodi an, jan m te di nou pran kreyon. Tande byen. Gen anpil nèg ki ka ede m nan sa. John Wesley Delva ka fè jan de fòmasyon sa pou nou. Gen Wendy Phel, li ka ede nou nan sa. Theriel Thelus ka ede nan sa. Fernando ka ede n nan sa, men m santi ke anpil nan zanmi m sot site la yo, yo kite kouran ap pran yo, yo pa fè travay la. Yo plis ap fè de bagay pou fè moun plezi, yo kite yon bann ransè, enfliyansè ap ranse nan figi moun. Ban m di nou sa, tande byen sa m ap di nou. Le Canada, le Canada surtout, yo pa fasil, se trè, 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 trè rarman pou Canada ta anile sitwayènte yon moun. Pou l ta anile sitwayènte yon sitwayen, fò l ta fè yon bagay ki ekstrèmman grav, egzanp, teworism. Menm si w tiye yon moun, gen moun yo tiye la, yo p ap anile sitwayènte w konsa. Fòk ou ta yon danje on ne peut plus pou sosyete kanadyèn nan. M pa komèt okenn krim. M pa janm komèt okenn krim. Ki krim yo repwoche m? Nada. M kite Etazini, zewo dosye kriminèl. Zewo dosye. Si m manti, al tcheke Hervé Laplante pou n wè si nou jwenn yon mugshot. M gen yon zanmi polisye la, li ka jwenn, li ka di sa m di an. Zewo dosye pou Laplanta. Kounye a nou, n ap tande yon pakèt bann ransè k ap di ke yo anile sitwayènte. Pou yo ta anile sitwayènte m, fòk yon jij ta di, fò ta gen yon akizasyon o preyalab. Yo akize m o Kanada pou yon rezon X. Epi jij pral rele m nan kot, pral jije m an fonksyon de sa m ta fè pou kounya pou l ta retire sitwayènte a. E se yon lon pwosesis. E pa jis konsa yo deside. Answit, afè 1. Dezyèmman, m wè anpil moun ap blablabla paske nou tande egare. Etazini e Kanada se 2 peyi ki travay ansanm. Yo travay de komen akò. Men se 2 peyi totalman granmoun chak tèt yo. Imigrasyon Kanada diferan de imigrasyon amerikèn. Imigrasyon Kanada gen dwa bezwen enfòmasyon sou yon moun Ozetazini, li mande l enfòmasyon. De mèm pou Etazini. But, Etazini pa gen dwa pou foure pye l nan kesyon imigrasyon kanadyen paske Kanada se yon peyi totalman granmoun tèt li. Tande byen sa m ap di nou wi. Se pa paske m ta fè yon bagay Etazini ki vle di m fè l Kanada. Non, se 2 teritwa diferan. Si m fè yon bagay Etazini, an fonksyon si l afekte le Kanada, yo pral 2 otorite yo pral antann yo, swa m purje yon pati de pèn mwen Ozetazini, epi m ap vin purje rès pèn nan o Kanada. Ça n'a jamais été le cas. E menm si m ta fè yon gwo, gwo, gwo bout toto krim, menm si paspò sa ta ekspire, Kanada pa ka anpeche m antre. Never. Paske m se yon sitwayen peyi a. Yo pa ka anpeche m antre. Y ap pran m depi èpòt, y ap arete m. Yo pral mete m nan prizon oubyen nan detansyon jiskaske yon jij jije m. Men yo pa ka di m p ap antre. Donk, nou menm ki di n al lekòl, nou menm ki di n entelijan, n ap koute yon pakèt bann moun ki pa entelijan, ap di w ke yo anile. Kijan yo pral anile l? Se de menm mwen gen yon paspò ayisyen nan men m. Paske m se yon Ayisyen. Gouvènman ayisyen pa ka di l pa ban m paspò ayisyen. Non! Gouvènman ayisyen pa ka anpeche m gen paspò ayisyen m. Paske m se yon Ayisyen, m fèt ann Ayiti. Donk mwen gen dwa genyen l. Si m komèt yon krim ann Ayiti, m ap dakò ke gouvènman ka di, bon, misye se yon kriminèl, li pa gen dwa gen privilèj sa pou gen paspò. Paske paspò a, li pa pou mwen. Mwen se detantè paspò a, bon, pwopriyetè la se gouvènman an. Fò nou klè sou sa. Epi, tande byen, epi, mwen nan detansyon an, m ap tann, m ap tann, m ap tann, m ap priye chak jou, m ap priye, m ap tann, m ap tann. Men, a plizyè repriz, gen ajan ice ki vini nan jail la, ki mande m siyen. M di negatif, m p ap siyen. Avoka m di m pa siyen. Gon dènye fwa yo vini, yo vini avèk yon ti papye jòn, yo ekri Montréal, Québec. Yo mande m ki kote m vle ale. M di, m reflechi, m di m pa pral Québec. M di Montréal. M koche. M di m p ap siyen non. Li di ok, that's ok. M pa siyen. Epi m koche Montréal. Donk yo gentan antann yo pou yo depòte m Montréal. Epi nan madi 15 jiyè sot pase la, pandan m sot benyen konsa, paske abityèlman, di lendi o vandredi nan jail la, yo toujou mennen nou fè yon inèdtan deyò pou nou jwe foutbòl, baskèt, oubyen pran solèy. Epi, pou yon rezon enkoni, m pa sòti, epi m just al benyen. Pandan m ap sot benyen konsa, yo rele m nan entèfòn nan, yo di m konsa, pack your stuff, epi tann nan pòt la. M di, oh, sa k pase la? Èske se lage y ap lage m? Yo di m, pran afè m, tann nan pòt la. M ranmase tout afè m, m te plen bagay, m te gen chips, bon bagay, m fè kado yo. Epi m pran kabann mwen, m pran dra m, m pran tout afè m. Epi inifòm mwen sou mwen. Fò m di nou ke gen 3 tip dinifòm anndan jail la. Gen ble, e ble m te gen. Poukisa m te gen ble? Se paske m pa janm gen dosye. Gen oranj, oranj se moun kòmsi yo arete san lisans, moun ki gen DUI, e gen wouj, wouj lan se moun ki gen dosye kriminèl, se kriminèl. Bon, nan kote m te ye a pa t gen wouj, se ble avèk oranj. Mwen menm te, e te nou 3, mwen menm avèk 2 lòt panyòl ki te gen inifòm ble. Donk, a di lè w an ble, ou se yon moun ki totalman safe. Epi, yo vin chache m nan pòt la, epi m ale bagay sa yo, e tout afè m yo te pran m, bijou m, bous mwen, paspò m, tout bagay mwen. Anvan ban m rive, anvan m rive la, ban m di nou, ban m fè pwen sa pou n pa bliye, paske m sot montre nou lèt ke anba, ke gouvènman kanadyen voye ban mwen. Anvan m ale an, gon ajan vin kote m, li di m konsa ke yo fèk resevwa yon mail la de gouvènman kanadyen ki voye paspò m tounen ban mwen. M di paspò m? M di, yon nouvo paspò? Li di m non, non, menm paspò m te genyen an, yo voye l ban mwen. Aprè l ap di m ke ICE, paske lè yo arete m, paspò m te sou mwen. Ok? ICE te voye paspò m, te pran paspò m nan, li voye l bay gouvènman kanadyen an pou verifye èske m se yon vrè Kanadyen. Aprè yon semèn, gouvènman kanadyen an voye paspò m tounen ban mwen nan jail la pou m vwayaje. Ban m repete pou nou ankò. Pandan m wè tout moun ap radote bla bla bla, ya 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 ya. Tande sa m di nou, paspò a pa pou mwen. M se detantè a. Vrè pwopriyetè la se gouvènman kanadyen ki mèt paspò a. Donk, yo ka pran l lè yo vle, yo ka koupe l lè yo vle, jan yo vle. Kòm kounye a ICE voye paspò m bay gouvènman kanadyen an, gouvènman kanadyen an verifye otantisite l, yo wè kiyès mwen ye, yo fin verifye l epi yo voye paspò m tounen ban mwen nan jail la pou m vwayaje. Lè kounye a, jou madi 15 lan, lè yo di m yo pral avè m nan, m ale, yo ban m rad mwen, rad yo te arete m nan, yo ban mwen tout sa m te genyen, yo kenbe bijou yo, yo kenbe telefòn mwen, yo kenbe paspò a, paske m te wè paspò a, paske yo gon sak ki te nan yon bwat. Epi m mande ajan an kote m prale. Ajan an di konsa ke nou prale Orlando. Nou pral nan Chrome Orlando. M di, oh, poukisa nan Chrome Orlando? M pa konprann. Depi 10 è 30, 11 è, yo menote m. Chenn nan pye m, chenn nan senti, menòt, chenn nan bra. Depi 10 è 30, 11 è, n ap kouri nan Florida, desann Orlando, pase pran lòt detni, desann. Men anvan m kite Macclenny, mwen mande fè yon kout fil paske m te bezwen rele Manouchka. M te bezwen rele avoka m. Yo di m non, lè m rive nan destinasyon final la, m ap kapab. M di ki bò destinasyon final la? Orlando. Efektivman, m rive Orlando prèske vè 6 è. 5 è konbyen, prèske 6 è. Mwen mande pou ban m yon kout fil. Yo di m non, m p ap ka fè kout fil la. Lè m rive nan destinasyon final mwen, y ap m di, o, ki bò destinasyon final la? Yo di m, Yo di m ke destinasyon final la se Alcatraz, kòman? Alcatraz, prizon, prizon, prizon Kayiman an. Ok? Cayman Alcatraz, yon bagay konsa l rele. M di, kisa? Alcatraz? M di, a, mesye, se konsa la, m nan pwoblèm. Kounye a m chita, m chita, m chita nan selil la pou kò m. Epi, m ap reflechi. M ap poze tèt mwen kesyon, m di, Laplanta, kisa w fè? Èske w merite sa? M ap poze tèt mwen kesyon, m ap kesyone tèt mwen. Sa m ap fè la a? M pa janm tiye moun, m pa janm fè anyen ki mal, m pa janm vòlò, m pa janm manyen fanm, m pa janm fè anyen pou yo arete m Ozetazini. Anyen, absoliman anyen. M di, fuck! M di, ah, si, m di m pa pral nan Kayiman non. M di, m di la, m ap reflechi. M rele ajan an. Tande byen sa m ap di nou. M rele ajan an. M di, sir, I wanna go home. Let me sign. M di, mesye, m vle al lakay mwen. Ban m siyen. Misye sipri. Li di, are you sure? M di, yes, sir. Misye di, hold on. Misye ale, misye ale, li vire. Mwen al nan telefòn, l ap pran papye, l ap chache papye, l ap vire, l ap vire. Kounye a m di, kèt mesye, pou m al nan prizon federal Alcatraz. E m tande bagay kayiman, maltretans, bandi fini, m di, kèt mesye. Poukisa? Pou yon ti rezidans? M di nan. Epi, gen yon Nijeryen vin antre nan selil la, epi yo vin mete 21 panyòl. Afè, nou 23. Epi yo desann avè nou, m wè yo pase nan yon sant de detansyon ki Fort Lauderdale. Yo desann Miami, m rive Miami a 1 è di maten. La m nan 15, 16 jou yo depòte m nan. Men m poko janm konn sa k ap fèt. Epi, lè m rive, yo fouye m, yo fouye m bagay sa yo, m te gen san konbyen dola nan pòch mwen, yo te ban mwen li. Epi, m tande yo di m konsa ke, e, misye bon, pa bezwen chanje rad misye non, misye bon. Rad nou te sou mwen an, lè m desann avyon, rad nou te sou mwen lè m desann avyon, rad sa te sou mwen. Yo pa chanje rad la sou mwen, yo pa ban m inifòm, yo mete m nan yon selil. M di, kèt, m poko konn sa k ap pase. M rele yon dam, m mande l a ki lè vòl la, paske m pa konnen non, m fè l pale. Li di m, w ap fè dezè tan la, a twazè y ap vin chache w, men vòl ou a setè. Li pa di m ki bò vòl la ye. Efektivman, a twazè yo vin pran m nan selil la, yo mete m nan yon sal, lè m gade yon pakèt Ayisyen. Ayisyen di, o, Laplanta, sa w fè la, Laplanta? M di, kòlèt, mesye. M di, kèt, mesye. Pil Ayisyen konnen m, m di, chèt, mesye. Epi, yo mete m nan yon bis. Mete m nan yon bis, te gen anviwon, pil Ayisyen, te gen anviwon 4 panyòl. Gen nèg kòmsi k ap joure lòt nèg yo, nèg yo sòti pou batay. Mwen, m se yon nèg ki trè pezib, m pa nan bagay batay. Kounye a gen yon bann Ayisyen k ap di konsa ke yo pa konn kote yo prale, paske depi samdi, depi samdi, yo sòti Louisiana, yo sòti Texas, y ap monte desann avè yo, yo konn kote yo prale. Mwen menm nan tèt pa mwen, m panse monte y ap desann avè m tou, mwen m pa konn kote m prale. M di, gad, mesye, sa k ap pase la? Se lè mwen nan pòt avyon m pral monte, toujou menòt la nan bra m, senti, e chèn nan ren m, etsetera. Gon dam ki nan pòt la, m di l kote m pral la. M mande l ki destinasyon, li di m Ayiti. Li di n ap pase Kiba men se Ayiti. M di good, m di thank you God. M di la m sove. Paske m pa t vle ale nan Alcatraz la. E anvan, yo pa vle di m y ap voye m Ayiti, lè m di nèg la m bezwen fè kout fil, li pa vle ban m kout fil, fè kout fil toujou. Li di m lè m rive nan lòt sant de detansyon, y ap ban m fè kout fil. Pandansetan, yo gentan schedule m pou m desann Ayiti, paske m te gentan siyen. Se mwen k mande pou m ale. Depi lè yo arete m, m te ka mande, e Kanada yo t ap voye m. Men si, mwen vin konprann tou avèk le tan, si m te mande pou m vin Kanada, li pa t ap bon. Si se Kanada m te vini, li pa t ap bon. Paske si se Kanada m vini, li t ap pase kòm une lettre à la poste. M pa t ap chita la pou m eksplike tout bagay sa yo la. Li pa t ap fè tout bwi sa yo tou. Mwen vin konprann ke sa k rive a, li rive pou yon byen. Paske, medam e mesye, fò m fè nou konprann ke jodi a se Laplanta ki ladann. Laplanta ki ap monte desann tout kote nan mond lan, Laplanta ki gen privilèj viv Kanada ki se yon gran peyi, yon peyi ki si, yon peyi ki trete moun byen, yon peyi ki renmen moun, yon peyi ki ede moun, menm si w p ap travay, yo ede moun. Kanada, ekselan peyi. Jodi a m viktim de sa. Bon, jodi an kote medya ki t ap pale de Laplanta yo, kisa yo di de moun ki pa gen non Laplanta yo? M pa plis ke pèsòn. Men gen anpil Ayisyen la jodi an la ki nan Kwom Orlando, ki nan prizon Miami, ki pa gen moun ki pou pale pou yo. Jodi a, medam e mesye, anpil nan nou, nou ka gen zanmi, on zanmi, zanmi, fanmi on kouzen, zanmi on kouzen, zanmi on sè, jodi a k ap soufri nan prizon. Pa gon moun, pa gon jounalis ki janm pran kouraj yo a de bra, desann nan kwom nan, al chache enfòmasyon, konn kijan pou n pale pou yo. Gon pakèt jèn fanm, jèn gason, medam e mesye, ki kite Ayiti, ki vann sa yo posede. Gen anpil ki kite Chili, ki kite Brezil, Brezil ki pran raje. Yo vini dèyè latè, la fausse terre promise. Paske yo fè nou kwè ke Lèzetazini se paradi. Pandansetan, vrè paradi an se Ayiti li ye. E jodi a yo kontribye pou mete nou nan yon sitiyasyon kote nou youn pa ka viv ak lòt. Yo mete nou nan yon sitiyasyon de non retou. Fò nou touye lòt. Moun ki konstwi kay yo, ki tout avwa yo pase nan kay yo, nan biznis yo. Moun yo kidnape, moun ki vin apovri. Jodi a ki vin Ozetazini ou Kanada, ki vin chache lavi, jodi a k ap pran imilyasyon nan men kay moun. Medam e mesye, konbyen moun ki pale pou nou? Eske se Laplanta tou senpleman ki fokis la? Paske gen anpil moun ki santi petèt se yon viktwa pou yo paske yo remove mwen Ozetazini, m al Ayiti, epi anpil moun di, men poukisa ou se sitwayen kanadyen, se Ayiti w ale. Men pa bliye paspò a ekri Ayiti ladan l. Pa bliye Ayiti se lakay mwen. M p ap janm pa Ayisyen, kèlkeswa kantite paspò m gen, m rete Ayisyen. Jan m te di o debi an, paspò etranje sa p ap fè m de mwen yon moun ki pa Ayisyen. E menm jan m rive Ayiti, si m te yon ti vakabon, si m te yon kriminèl, si m te yon delenkan, yo t ap blaze m. Paske gen anpil nèg ki te gentan fè plan pou te blaze m Ayiti. Dieu soit loué, m pa janm nan delenkans. M pa janm nan anyen ilegal. Ni o Kanada, ni Etazini, ni Ayiti. E la preuve en est bien grande. La preuve en est bien grande. Nou pa ka jwenn non Laplanta nan anyen, ke se bagay fanm, bagay lajan, bagay, kèlkeswa tip de krim nan, nou p ap jwenn Laplanta. E pa di m di m s on inosan non mwen. E pa sa m di la non. Mwen menm m s on nèg kòmsi m fè respè m. Malgre m s on nèg ki gen anpil kontak, tout sa m ap fè m fè l legal. Paske antanke moun ki gen ora, antanke lidè, m sipoze yon egzanp. Jodi a, anpil moun ki t ap fete, anpil moun ki t ap mande pou yo te depòte Laplanta, anpil ladan yo se alye bandi yo ye. Anpil ladan yo, jodi a, nou menm, anpil nan nou, nou menm, n ap bat bravo pou yo. Anpil nan yo, N ap mete yo anlè, n ap ba yo ochan. Pa gen pèsonn o mond ki ka defye sa m di an la. Laplanta pa janm yon kriminèl, li p ap janm yon kriminèl. M pa gen okenn pwoblèm avèk Etazini. Okontrè, mwen m estime ke Etazini fè yon byen pou mwen. Okontrè, kiyès ki vrè viktim nan? Se pitit mwen ki fèt Etazini, se ti ameriken ki viktim. Se Manoucha m fè 2 pitit avè l, ki se yon sitwayèn amerikèn, se li ki viktim nan. E pa m pa viktim vre antanke tèl, m se yon sitwayen ayisyen e kanadyen. Right? Bon, an mete kanadyen. M se yon sitwayen ayisyen. Men vrè viktim nan se timoun mwen yo. Jodi a gen pral gradye, m p ap ka la pou yo. Jodi a m lage 2 bra pandye. J'ai tout perdu. Kay mwen, machin mwen, tout sa m gen m pèdi yo. That's ok. La vie continue. Paske m pa atache a anyen materyèl. Sa k pi enpòtan mwen se ma liberté, ma santé. Jodi a manman m ki granmoun, m pa la pou li. Men jodi a konbyen ayisyen la k ap soufri la? Konbyen ayisyen nou genyen frè, zanmi, kondisip, kamarad ki fèmen nan prizon, ki kite lakay yo Ayiti, ki te de pwofesyonèl ki ka itil peyi yo. Yo, anpil ladan yo pa kriminèl.